E pa te ki m chèche sa? Men ni fou. Kounye a kote w ye la frè Fredo? Bon frè man nou sa w fè la? Cheri eskize m se zanmi m nan. Mesye sa la cheri vin deranje m la waw. M ap chèche w frè man nou m gon nouvèl enpòtan pou ou epi la w ye sa w fè la? M ap prezante w future madanm marye m, Ketira. M ap prezante w frè Fredo. Se Ketira. Se mesye frè Fredo. Salut. Enchante. Enchante. Antoulèka, menm lè w deranje m, m kontan rekonèt ou kanmenm. Bon, mèsi. Dakò. Bon wi frè man. Alezi, ou bezwen pou pale avè m? E sa fè w vin deranje m la menm? Bon, m pa konn si m ka pale avè w. E konnen w pa konnen sa w fè la wi. Bon poukisa Nicole bezwen tiye Ketira la menm? Sa ka rive moun nan nan yon move vi li jwenn yon moun ki ka ede li epi l kite vi l te a li vle chanje vi l men m pa wè pou ki rezon li bezwen pou l detwi lavi lòt lan l ap panse mal pou li bagay yo pa konsa bon sa l gen la yon anbisyon. Son byen m fè pou ou. Ki byen w fè mwen la? Son peche l ye wi. Son peche l ye. On ti bo se yon peche l ye. Ebyen cheri ban m di w. Cheri ban m di w ou mèt ale m ap rele w. Tande byen. M ap rele w lè bagay yo fin ok m ap rele w pou m di w sa k genyen. Ok bebe. Ale cheri. Li gen yon vòlò nan wout la non. I love you. Ok bebe. Lè m rive m ap fè w konnen. Wi cheri. Dakò bebe. Bye. Bye bebe. Panse ke yon anbisyon manzè genyen kanmenm mwen menm m pa gen anbisyon pou bagay sa papa e li menm ki konnen poukisa pa poukisa li te lòt la te nan yon move vi li chanje chanje vi li m pa pou ki rezon la lòt la fè anbisyon pou sa toulèka map swiv map tann li pou m konn sa lap fè mwen menm de koze sa lap fè m nan m pa ladanl m pa nan tiye moun m pa nan fòse moun map tann pou Bondye di yon mo pou mwen map chanje vi pam tou men pandan se tan vi lòt la chanje e pa poutèt sa. Poukisa w vin deranje m la Freddy? Bon frè mwen nan kote w la? Kòman nan kisa m twouve m la menm? Nan kote w la frè Manno? Yon ti bo moun pral fè tout moun pa ka fè l. La nan lari a la? Ou marye deja? Wi m pral marye men m poko marye men yon ti bo se yon peche li ye. E poukisa w pa ka tann lè w marye pou w fè l? Kòman lè m marye a? Bondye k di sa? Wi Bondye di sa. Bon antouka twòp pale anpil frè m. E m wè tansyon an vle moute w pa tansyon menm jan moute w la monchè. M pa konn sa k pase. Fwa dènyè, m di yon dam, m di tankou bouch mabouya, m t ap di w sa, l ap chèche w. Men jodi ankò, m jwenn yon lòt ankò k ap chèche ankò, yon lòt fanm ankò. Men li fou. M pa achte kredi non mwen. Pou l ap fè gwo venn pou sa. di l sesi, l sela. M pa ladan l mwen menm. M pa pral di Ketira anyen, ni Nicole. Ka degaje afè l pou kont mwen menm, m pa ladan l mete kò m nan bagay sa. M ap tande l sèlman, men m p ap di l anyen paske li pa vle pran konsèy okenn moun. Sa degaje fè afè l pou kò l. Èske se vre? Sa André di m la? Manno ta fè sa vre? Antouka fò m chèche mwayen pou m vin a misye kanmenm man, paske m pa kwè sa baz. Sa ka rive tou wi. Manno sa, misye sitèlman renmen fanm, misye sitèlman renmen fanm, e li toujou ap pran pòz li dwòl, li sesi, li sela. Pa gen pwoblèm. Fon poze la. Randevou avèk ti dominikèn nan la. Se li di m l ap vini talè la. Poze tann li. Yo, papa, m te gen pou m di w sa menn. Avan yè menn, sa w fè m nan m pa kontan ditou non, papa. Ah monchè, gade m ajoute yon bèz, m gentan di w kite m ale m al sou fanm nan menn. Mwen tèlman ap presipite baz ou fè fanm nan ale. Yo, fanm sa papa, e pa jan de moun sa yo bezwen non, jan w ye a non papa. Kòmsi pou m te kite w ale mwen m pa ale mwen. Non monchè, baz, ban m di w, wè fanm sa wè, se dyaspora yo bezwen baz. Nèg ki fre, nèg ki gen mwayen nan men yo baz. Se pa nèg tankou w baz. Pa gen sa w ap di a baz, bagay la gen chans ladan l frè. Sa e chans mwen m t al pran. Non baz, e pa t menm wè. Depi w pa la avan fò w tande m menn. Konn sa m di w lan. Pa e fanm sa yo baz, se, wè, je yo kale frè. Je yo kale, se moun a mwayen yo bezwen baz. Fò w gen bèl machin anba mouda w. E pa jan w avèk de pye w gade fè ti pye w tou blanch menn. Alèz bon, si m pa renmen fanm nan m pa gen dwa pou m koze menn. Oh baz, sa k pase? Apa w moute vit sou mwen m pa wè w. M pa moute vit sou ou non, m pase la m pa wè w non. Ou pa wè m. Ou konnen si m te wè w m t ap rele w kanmenm. Ah, si w te wè m ou t ap rele m. Wi, ou konnen m pa yon moun pou sa. Lontan bagay yo pa t konsa. Fwa dènyè m al nan baz la, m pa wè nou menm. Sa k pase menm? Yo, an palan n ap pale la, bèl chòdi la wi mesye. Oh. Kite m rive, kite m rive, ou konnen m Ah non monchè, ban m ale pito monchè. Kite m rive monchè, sa misye gen la menm? Ban m ale monchè, bon m pi flannè pase w, ou pa vle kite m ale. Yo, ban m pale pito frè. M plis ka pale pase w. Yo, kite m pale patizan. Poukisa? Ban m pale pito. Kite m pale, kite m pale. Non zanmi, mwen k pou pale anvan. Bon e mwen k wè fanm nan anvan. Se pwoblèm sa m gen avèk misye a. Ki pwoblèm ou gen? Mwen k pou pale. Ey, sa n gen la? Cheri, kite m pale, kite m pale baz, kite m pale, kite m pale. Silvouplè, ban m fon ti pale. Poko, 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 fon ti kanpe, fon ti kanpe, fon ti kanpe, talè, talè. Fon ti poze la. E vre? Alèz. Sèl mwen menm mwen k pa nan bagay sa ankò, pa wè medam yo? Ou pa nan bagay sa ankò? Non. Sak Oh. Bon ou konnen se ou menm ki baz mwen, se pou lè m al lòt bò a se pou ou m ale cheri. Kòman fè ou kite baz epi ou gen nimewo m ou pa kominike avè m pou di m si se katye ou chanje tou sa? Non, m jis pa nan bagay sa ankò. Ou gen pwoblèm ak lòt medam yo? Non m pa gen anyen avè yo non. Bondye retire m nan bagay sa, m pa nan bagay sal sa ankò. Ou pa nan bagay sal sa ankò? Sa n gen? Wè li, wè sa m ap di w la? Non, ban m pale anvan. Cheri, e pa avè m ou vle pale? Ok, m ap pale. Non, m ap Ou pa gentan wè se avè m fi a enterese menm. Bon, pou mwen menm li te mande, ou di se ou menm. A m sa fè manti. Pou fi a la ou fè manti sou li. Ou pa bon w ap tande cheri. Wi, wè, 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 wè. Sa m di la? Avè m li vle pale. A monchè zanmi, bon fè ti pale. A bon fè pale pou m batay avè w la. Pa fè bagay sa frè. Bon pale cheri. Cheri. E pwoblèm sa m gen avè w menn? Sa fè dezyèm fwa ou fè m pèdi fanm nan wi menn. Ki sa l ye menn? Bon m pi flannè pase w, m pi konn koze, epi lè fini w ap di m pou al a fanm nan anvan menn. E mwen ki gen dwa pale a fanm nan, bon e mwen ki te wè l anvan. Ah, e kounye a w rele bagay sa yo bagay sa. Wi, ah, m pa konnen twòp kesyon, m ale. Ok, ok, bòn chans. Relasyon sa m fè la yèswa a, sa vrèman domine m anpil. Li vrèman ban m pwoblèm. Pèdi fanm sa ankò baz. M pa fè w pèdi pyès fanm baz. Ah monchè w fè move bagay la papa. Yo ou pa fè m sa non papa, w ap ban m blo papa. Ou wè paske m byen avè w fè m pa bat avè w la wi papa. Oh! Hay pa Kendy a Louka mesye. Pafwa gen revelasyon Bondye konn moutre w, li ba ou menm, li ka ba yon frè m, li ka ba yon zanmi m, byen petèt, li kapab yon pèsòn menm jan avè m. Revelasyon vrèman terib. Men, m panse ke fò m ta jwenn avèk byeneme a pou m te kapab pataje l menm lè m pa konn non l, men Bondye moutre m ke yo pral fizye l. Katouch la Bondye te ka fè l epanye, m pa konnen. Bon, ke volonte Bondye swa fèt. Paske Bondye ka moutre w kèk bagay. Ou sipoze priye pou moun nan, epi tou ou jwenn a moun nan, ou ba l levanjil la, ou ba l revelasyon w fè sou li a. Pito se li menm ki pa pran l, men ou fè devwa w wi. Fò m ta fè sa kanmenm. Yo menn, e pwoblèm sa m gen avè w la? Ki pwoblèm ou gen avè m menn? Non baz, ou pa tande m, ou vle ou fè m pèdi fanm nan la. Ou fè m pèdi fanm nan tou paske m mande pou m pale ou pa vle kite m pale non menn. Èske m pa gentan di w m ap pale avèk fanm nan? Ou sot ban m de blo la, m pa fè w anyen frè m. Non monchè, non papa, m pa tolere sa w fè m nan non. Non byen wi, men mesye, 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 oh, sa gen la? Sa gen frè? Sa gen la? Louka. Kendy. Non, nou la men, nou la men. Sa gen mesye? Misye k sot fè m pèdi yon fanm la baz. Misye k fè m pèdi fanm nan wi men. Kite m esplike nèg la baz. Mwen m pa ka esplike l tou. Yo, ban m esplike. M ka esplike nèg la tou. Nou poste nou la n ap pale. Yon bèl ti grenn. Mwen k wè fanm nan baz. Chelèn. Mwen k wè fanm nan. Mwen menm ki wè l. M bezwen pale a fanm nan. Ant nou de a la kiyès ki makak la la? Pase levanjil la vle pa vle fòk ou ba li l. Pito se moun nan k pa pran l, men ou ba moun nan levanjil la. Si m fè revelasyon sou frè a m pa ba li l, san swete yo ta ba l bal la l ta mouri, m ap peye pou kou, m ap peye pou li menm. Ebyen makak nou ye mesye. Pou yon fanm n ap goumen la. Se pa goumen pou fanm monchè, si se pa tande n ap pa tande, m pa ka pi flannè pase nèg la m di m pral pale fanm nan aprè. Misye vin la, dega vin manke m la wi menm. Misye ap vin di moun makak menm. Pa fè m bagay konsa. Mesye vini, vini, vini monchè. Pa fè m bagay konsa. Ou sanble a makak la vre monchè, m pa ka pral pale yon fanm. Ok, mesye chita, chita m pale avè nou. Men mesye. Ah monchè. Gade. Se pa ou la m pa chita a misye ankò men se pa tande nèg men. Mwen m pa menm chita avè w tou non. Bagay ki pi fasil atè a la wi mesye. Bagay ki pi fasil atè a fanm wi men. Poukisa n ap fè gwo diskisyon sa? Si yon moun ap pase la, sa moun ap konnen n ap fè la mesye? Genlè sa André di m nan se sa mesye. Paske André ap pale m de yon fanm ke Manno jwenn. Monchè, m pral mennen ankèt kanmenm pou m konn si èske se ti manzè Manno jwenn nan. Paske André pale m de fanm nan, pale m de fanm nan, e chak lè m al nan baz la m pa janm jwenn li. Tan n ap di sa, ban m ban nou istwa granpapa m te di m. Gen yon lè, gen de nèg k ap goumen pou yon fanm. Pandan de nèg ap goumen pou fanm lan, kounye a gen yon patnè k ap pase. Lè patnè a pase, li wè de nèg yo ap goumen. Kounye a, misye menm lan di, o, sa nèg sa yo gen la? Epoutan fanm lan la, l ap gade nèg yo k ap goumen an wi. Patnè a menm lan kouri pou l al separe. Lè l kòmanse separe nèg yo, sa w konnen fanm lan fè? Fanm lan pase men l monchè, li pran nèg k ap separe a, l ale monchè. Kisa? Sa w di m la a? Ay l pran de nèg yo pou makak. Ebyen genlè e sa k t ap rive n la wi mesye. Sa w di a la yon bèl bagay li ye wi. Ay nou pa ka byen papa pou n nan pou n ap fè diskisyon sa monchè pou yon fanm mesye. Nou raz anpil. Monchè eskize m Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Men nou zanmi men gen bagay fò n jere. Non alèz monchè. Nou raje mesye. Bon, bon pa gen pwoblèm. M ap rele André pita. Mesye m bezwen nou wi, men fò genlè e lakay nou pou m ta ale. Enben, pa gen pwoblèm. N ap tann nou monchè. On poli m pral fè anwo a la wi. Nou prale? Oh, ann tou al ansanm monchè. Ale avè nou monchè, bon nou pa ta fè anyen. Nou pa fè anyen la non. Ou gen bòdi vre wi, bay serye wi. Ah, m di nou. Ah monchè, monchè. Konsèy yo ba nou la. Misye pa janm gen kontwòl James menm menm mesye. Depi lè m fin sakaje Tony ansanm a James lan, m santi m ap domine menm. E fò m ta rele James wi menn sa misye fè konsa menn. Misye fin di m li pral fè bwas la avè m e misye m peye l on kòb tou menn. E monnen an ret nan men James lan. M tou pa tande l mesye. Piga nèg yo al fè baz la menn pou vin devye m non menn. M gon tonton m ki gon kay, misye make lavann. M pral oblije moute kote l, si toutfwa li poko vann kay la, m pral pale avè l, nou planifye. Menm si nou pa gen tout kòb la, n ap ba misye nan mitan, epi apre sa n ap travay pou nou peye l rès la. Sa w panse? Waw Bondye! M kwè Manno pa ta jwenn kay sa. Jan m anvi kite kay kote m ye a. Paske twòp vagabon konn kay sa, m pa ta renmen ret ladan l menm pou yo pa vin blo m. E bandi pa konn fin zanmi moun vre, kote l jwenn kòb la plis? Kote l jwenn kòb la plis, i ka pran. Fò m wè si m jwenn James lan, fò m rele misye menm. Se m santi gon bagay k ap domine m menm, paske m pa alèz chak fwa m pran moto a m deplase la menm, kè m dekouraje menm. Si m te ka jwenn James la, m t ap ban m misye rele James la. M ale, kas mwen pa bon menm. Sa k ap pase konsa di m pa pran apèl mwen shit man. Bondye beni w frè m. Sa va? Wi sa va. Kòman sante a ye pou ou? Piti piti. Bon, m vrèman wè w tris wi, sa k pase? Monchè, m gon ti pwoblèm ki ap domine m men sof m pa ka wè l, men kanmenm m gon dominasyon nan fizik mwen, m santi m pa nòmal. Bon, pandan m dòmi yèswa m gon revelasyon m fè. Revelasyon vrèman terib. M fè revelasyon an. M pa konn non w, m pa konn non w pou la premyè fwa m rankontre ansanm avèk ou. M pa konn kòman lavi w ye. Bon, m pa konn si w fè lapè avèk Kris deja. Monchè, m poko fè lapè ak Kris men m poko prè pou m pran l non paske gen de bagay, gen de sijè m ap debat la. Jan bagay yo gentan ye la, si m kouri fè lapè ak Kris, sanble m pè, men gen kèk cho fò m debat yo avan. Fè l jwenn li non Bondye. Antoulèka, m ap tann li rele m pou l ban m repons. Bon mwen menm mon frè, si te mwen menm ki ou menm, ou wè jodi, ou pa konn demen. Gon ti pwovèb ki di, aprè lamò pa gen repantans. M te ka konseye w, si w poko te fè asèpte Jezikri kòm Sovè e Mèt ou, fè sa. Paske bon m pa konn ou, m pa konn pwoblèm ou, pandan m dòmi m fè yon revelasyon. Men ou menm jan m wè m fè revelasyon, men Bondye apwouve m sa je klè. Jan m wè w ye a, konsa m fè revelasyon. M wè se yon moun k ap chèche w pou l kapab fiziye w. Men moun nan ap chèche w pandan plizyè fwa, men moun nan vin arive jwenn ou, moun nan rive ba ou yon katouch. Li ba ou yon bal, epi w viktim. Sa vle di m t ap panse a sa anpil, sa vrèman ba mwen anpil pwoblèm. Men m gripe l fè m gripe. Monchè pastè gade se pa pou ou fè rèv sa, e pa mwen k pran bal la pastè. Bon m konseye w fè sa. Pito ret dòmi toujou, genlè se pa.